Lè sa yo pwofite, yo pa konn si yo kretyen. Yo konn chè. Menm lè yo ka achte bagay la bon mache. Kòb la p ap fè anyen pou ou. Ou se kretyen. Nou pa menm jan avèk lemonn. Non, nou pa lemonn. Se vre, lemonn gen dwa gon enterè l ap miltipliye. Gen de lajan lemonn ap fè, li menm li pa gon lòt esperans. L ap fè lajan pou l ka viv toutan l ap viv. Men ou gon esperans. Esperans pa w la, li di, aime ton prochain comme toi-même. Menm jan w renmen tèt ou a, renmen pwochen w lan. W achte bagay la 50 goud, ou pa ka dakò pou vann li 30 dola, ou pa ka vle pou vann li 125 goud, ou pa ka dakò ta fè 100 pou 100, men kanmenm, si m fè 25 goud sa sifi. Wi! Fòk ou wè konsa antanke kretyen. E pa vin chita la, vin leve men. Nanm ou gen pri devan Bondye. Fòk ou dakò pou yo egzòte w. Gen de moun ou pa ka egzòte. Le jou ke w dakò pou ta kanpe devan l pou egzòte l, ey! W ap konn kiyès ki sen entèl. Li pa respekte lidè. Li pa respekte pastè. Le jou w ta rele l pou w pale avè l, l ap desann pantalon lidè a. Li pa ret an lidè a. Men m ap di w yon bagay. Miryam e Arawon, y ap pale mal de Moyiz. Y ap pale mal de Moyiz. Moyiz pa la. M pa bezwen di w, lòske se devan lidè a w kanpe, si w fin di sa, l ta fè yon deklarasyon sou lavi w. W ap jwe, jwe non. Depi se Bondye k plase l la. Depi se bon raketè, w ap jwe. Malgre Moyiz, Dye pral entèpele Moyiz, Miryam, Arawon. Li di, rele yo. Li pral fè jijman. Li pral di, ban m di nou yon bagay. Lòske pa gen pwofèt nan mitan nou, se mwen ki va anonse l nan sonj. Men l diferan kanta mwen menm e sèvitè Moyiz. Mwen menm, se mwen menm ki rele Moyiz, m chwazi l. M jwenn li entèg. Ya. M jwenn Moyiz entèg. E di, piske l fè sa, men sa k pral pase. Yo di menm moman lèp pral tonbe sou Miryam, pral blanch. Lè Arawon wè sa, li pral mande Moyiz pou Bondye fè gras. E Dye pral di, gade, si se paran w ki te krache nan figi w, ou t ap dakò pou fè 7 jou. Ou pa t ap di. Li di, menm si w mande m gras, Miryam ap ret deyò tan, deyò kan, pou l fè 7 jou, aprè sa l ap antre pou l pirifye. Paske l t ap pale Moyiz mal. Malgre l pa devan Moyiz, m di w sa, dèyè do l. Men de nos jours nèg yo pran plezi anndan legliz. Yo di gade, mwen m avè w la, depi m parèt, ou pa e pastè entèl, mwen m pa gen anyen m ap di. Pastè renmen lajan l, kite l avèk renmen lajan l. Mwen menm m konnen m vin pou nanm mwen. M vin pou Jezi. Paske m konnen lajan gen pou l pou l rete. Men tripotay sa, nan 1 Pyè chapitre 3, l ap pale de lang lan. Li di lang nou, li di si nou vle viv ere, fòk nou prezève lang nou. Fòk nou dakò pou nou kenbe lang nou, mete l anndan bouch. Gen de moun la lang yo pa ret anndan, se deyò sèlman. Yo pale sa yo konnen, yo pale sa yo pa konnen. Men ti bagay la te fèt deyò yo, yo pale. Yo pa t konnen l te fèt. Sèlman yo tande yon ti bagay, yo pale. Sa vle di estomak yo pa gen pant. Glise. M ap di w yon bagay, comment échappons-nous en négligence ainsi que ça? M pa bezwen konnen lè a rive, m pa pran twòp tan. M di nou sa. Dayè, pa mesaj mwen sa, mesaj sa la rich. M pa konn konbyen tan w gen nan sa, nan klas an doktrin nan. M pa konn si w gen 10 an la, si w gen 2 zan, si w gen 3 zan. Yon sèl bagay m konnen, le jour de l'Éternel est proche. Le jour de l'Éternel est proche. Il arrive en toute hâte. Ayayay. Nèg k ap ouvè kò jodi a, yo va gen pou yo piti piti. Yo va gen pou yo ap chache kache. Men ban m di w yon bagay. Le baptême se youn nan bagay ki sove moun. Gen moun ki ap bay ansèyman m pa renmen. Yo di batèm pa sove, m pa dakò. Jezi Kris ap pale a Nikodèm nan Jan 3. Li pral di Nikodèm konsa, si yon moun pa ne dlo e lespri, li fòk ou batize. Espri a se Lesentespri ki pou abite nan ou. Si lespri w pa renouvle, revètman de lespri, e si w pa batize. batize. E nan Mak chapit 3, chapit 16, alò, Jezi Kris ap pale. Li pral fè konnen, celui qui sera baptisé. Moun ki batize. E nan Women, Bib la ap eksplike pandan Pyè e lè disip y ap evanjelize, y ap pale, anviwon 3000 moun vin a la repantans. Le menm jou, yo pral batize yo. Apre sa, yo pral fè yo chita dans l'enseignement des apôtres. M pa aksepte pou moun ap fè lè fè 2 zan, 3 zan sou ban batèm, ou pa janm batize. W ap vini, w ap batize l, w ansenye l. Se vre gen de bagay, gen de moun se yon malis kache. Gen de moun le dyab voye yo menm vin batize pou yo ka pran grad. Men m ap di w le batèm, fòk ou aksepte pou w batize. Si w di w ap mache avèk Jezi, fòk ou batize. Paske se yon òdonans li bay. Se yon angajman li ye. Fòk ou aksepte sa. Mesye, mwen rete la paske m pa vle fè dezòd nan lè a. 2 h 37. M espere ke w ap pran konsyans de eta nanm ou. E si w santi gon bagay ki anpeche w avanse, gon bagay k ap kenbe w au cours de la route, se pou w kanpe avèk kantik sa a. Senyè, kenbe men mwen, kenbe men mwen, kenbe men mwen. Senyè, kenbe men mwen, kenbe men mwen, kenbe men mwen. Chemen. Chemen pa glise. Kè pa difisil. Chèche a, silvouplè. Que l'Esprit de Dieu accompagne. Pandan w ap chante, ke van soufle sou lavi w. Ke van soufle. E pandan w ap chante a, ke van akonpaye w.